Ban mwen, ya touche w baz. Vire ti dlo sou kè. Vire ti dlo. Figi misye men. A kiyès w ap pale konsa baz? Avè w m ap pale. Yo, fò poze w tande sa. M tande w di pap fè kou a te, m tande Mika, Mika, m pral wè kounya, m ap gen 3 machin nan men m, ou tande? 3 machin, 3 bèl lady ki move sou moun. Ey, gade m tchwe misye. Mwen menm, m pa la ankò, m lage pye m. Tu étais ma protection, pour moi une désolation à cause ta disparition, je me sens très isolé, maman. Mwen santi m ta suicide. Mezanmi, tann dat m ap tann Zandoulò, a pa janm vini. Tank timoun sa renmen ba moun pwoblèm, tann dat m ap tann li. Oh, bonswa sista, kòman w ye cheri? Hey, pitit, sa k pase? Tann dat m ap tann ou. Pitit, telefòn mwen pa t disponib non sè m. E a de rele m ap rele w, m pa janm ka jwenn ou. Ou konn telefòn sa pa tèlman kenbe chaj pitit. L ap byen pase, wi. Ti bò sa pitit, mo dyaspora m jwenn pitit k ap voye m moute konsa wi sè m. Depi w tande dyaspora, humm. Pitit, e ou menm kòman w ye a nèg la menm pitit? Pitit. Nèg ou te konnen e pa li non pitit, se yon lòt nèg, yon lòt nèg li ye. M tèlman damou nèg sa pitit. Banm zen non pitit. M ap dòmi, m ap reve nèg la, m chita, m ap reve nèg la. Tout sa m ap fè kòmsi se nèg la m wè anfas mwen. Otrefwa la m dòmi, e m fè yon rèv m wè se mwen k ap jete dlo nan bitasyon m pitit. Oh oh, sa w di m la? Ou konn sa Ginen di m, oh m pa bon. E mwen m gentan konnen fò m gen nèg sa. Ou renmen nèg sa pitit? Si m renmen nèg sa pitit. Li gen lajan? Pitit, e pa li pa bezwen gen lajan. Sa w di la pitit? Fò w bèl, yon bèl ti fi yo byen kanpe, fò w bèl tou wi. Oh oh, ki bagay sa yon nèg, bèl la ladann tou wi, bèl la aprè paske fò m bat pou m genyen nèg la. Kon m fin genyen nèg la, wè kon m fin genyen nèg la epi tou lè sa m pral goumen fò m bèl, fò m fò m. Non cheri, fò w gen kòb, san lajan w pa ka fè anyen non cheri. Tu étais ma protection, pour moi une désolation à cause ta disparition, je me sens très isolé, maman. Mwen santi m ta suicide, lè m sonje jan nou te ye, pou jan. Kèt mesye! E pa dat mesye m bay misye ranpli yon misyon mwen mesye. Misye poko janm vin kote m menm. Kèt mesye! Gad misye pa ranpli misyon an mwen non menm. Oh! Yo, bòs la, sa k di? Ki la bòs la? Yo, kè m cho la wi papa. Kè m cho la wi baz. Ah, monchè, si m konnen pa vini, monchè, men. Baz, kè m cho baz, men goute yon bout bagay avè m baz. Kè m cho baz. Sa k tonbe menm? E pa bwè m ta bwè non, pou koulè malonèt ou voye m al pran nan men Chilo a, Chilo. Kòman malonèt la menm? Sa misye ap di m la? Ou konnen w pa byen ansanm avèk nèg la, ou voye m al pale ansanm avèk misye, misye voye m anlè l pa atrap mwen menm. Piga pa ale ou vin ou kanpe nan wout epi ou di konsa ou al pran malonèt. Ah monchè menn, ou wè misye menm di m konsa si e pati m fè li pap pale ansanm avè m ankò. Misye trete m de vòlè, ti visye. Li genlè son bagay ou te pran pou misye wi menn, m pa konprann jan w ap pale a menn. Pale ansanm avè m, fò w ban m bi a, fò w ban m objektif la paske misye mal pale ansanm avè m. Yo men, sa misye ap di m la menn? M pa renmen jan misye ap pale avè m nan la non. Sa w ap di m la konsa menn? Yo, si m pa saj, m mouri baz. Misye menm di m konsa si m pa saj, misye t ap menm tire kou sou mwen frè. E kouri m kouri wi baz. Fout yon tenten mesye. Wi pitit men. San lajan ou pa ka achte sa, ou pa ka achte lòt. Men pitit, wi pitit, men fòk mwen ansanm avèl. Tèlman renmen nèg sa menn. pa janm chita lakay li. Bon, al gade anba mwen si mwen. Son iPhone 13 li pral achte ban mwen la pitit. Sa fè twòp akò. Hey, hey! Li pral achte iPhone 13 pou ou pitit. Tèt chaje. Ou pral anlè la. Pitit, nou deja anlè, m ap vin plis anlè pitit. Mezanmi, hey, hey, kote ou jwenn avèk pitit konsa? On zanmi m ki ban mwen fè. Hey, hey! Nèg la tèlman bo gason pitit, li santi bon, li konn pale pitit. M ap pale nèg sa pou pè se swa mon chéri. E swa m pase m anba m kite pa m nan pran nan men. Ou pa t ap kapab cheri, m ap ba w youn men m p ap ka ba w pa m nan cheri. Pitit, e m tèlman m pa bezwen lòt ke Non cheri, fò w bèl cheri. M tèlman renmen ti Agnes menm. E m pap bay vag. Lajan ou rete yon bal, w ap mouri yon bal soufri. Pitit m renmen, m pa nan bagay sa, m pa nan soufri a nèg. Gason twò engra, m pa nan soufri avè l. Pitit nèg sa se kòmsi de je nan tèt mwen pitit m renmen. Sa e ou menm, mwen m pa nan soufri a nèg cheri. Nèg sa pa bon m kite l m pran yon lòt. Tèt chaje pitit. Pitit, tann dat m chita la sa n ap fè? N ap fè yon ti sòti. N ap sòti, ebyen fò m ta monte anlè a pou m al chanje. Pou m al. Ebyen ale non, m ap tann ou. Ann monte, ann monte. Pitit wi. Pitit mwen menm. Monchè, ou Men sa l di w menm, sa l di w menm? Monchè, misye mal pale ansanm avè m. Misye di m wi, si e pa ti vòlè m fè, l ap bat mwen, e pa ti gang m fè, lè m wè l nan chemen menm salye piga m salye l. M ta renmen konnen kisa w gen ansanm avèk nèg la ou menm pran m ou voye m ale san m pa t konn anyen. Monchè baz, bagay yo anpil frè. Bagay yo anpil. Ou vòlè pou misye, ou vòlè. Bonsoir. Bonsoir, madame. Ça va? Ça va, ça va. Je suis vraiment désolé. Vrèman enpasyan. E m pa wè kilè ou te gentan rive la. Jazz, ou konnen m pa t konn si m t ap sòti. Fò m te prepare m. M konprann sa, men ou konnen vrèman, pandan w gen yon moun k ap domine de ou, epi lè m fin wè w la vrèman m pa alèz. Serye? Ya, se si mwen manke prezans ou. Se kòmsi w te gentan madanm mwen. E pa de kòmsi kòmsi non. E dayè depi kounye a, ou se madanm mwen. Jazz, m te panse a sa tou wi, paske mwen renmen depi m kòmanse fò m fini. Waw, kòman depi kòmanse kisa? Fò m fini, ou sonje dènyèman lè m t ap pale avè w la, ou fè kòmsi w pa t la. Alò w di depi w kòmanse fini, m panse se yon plan wi. Non, pa plan. Wi, se toujou yon plan, se plan pou m gen w. Monchè vrèman, mwen regrèt ke m te fè rèv de kè l. E lè m ap vin imajine m, depi davans m te sipoze gentan reponn ou deja. Ala pou ta jwenn ou. Granm maten sa l ap fè sa. L poko menm manje menm non. Oh, baby. Baby. Kòman w ye cheri? Sa tou nan biwo. Vrèman. Mwen pa wè m desann non, m konnen m ap jwenn ou la kanmenm. Baby, m pa pran anyen, m se banm fè ti spò. Ou konprann? Kòm ou vin la m tou kanpe. N ap monte wi. Ann ale. M santi m about, m pa t ka tann prezans ou pou yon moman. Se sa k fè m chwazi vin chita la pou m wè kòman m te ka selebre jou sa jodi a kanmenm. Si m byen konprann, ou enpasyan? Oh, vrèman enpasyan. Si mwen menm m te ka wè kòman m te ka fè pou m di m te gentan kouri al chèche w, se paske m pa t vle pou w di m twò fasil, m twò rapid pou m pral chèche w pou m bay pito vini. Gade bèl pisin. Panse, waw, E sa fè jodi a m te vle selebre jou a. Fiti madanm mwen. Wi, vrèman. M pa ba w manti, m garanti w sa. M renmen w e m vle fè w santi sa pi devan. Ok, nou pa san, pa mwen renmen. Bon, m la, mwen sof kite nan kè m sèlman. W ap fè bonè m, ti gason. Wi, bon, sa yon nèg lèd ye. M panse, a lavni, avèk ou menm, m ap fin bo. Avèk ou kanmenm, m ap ede m jere sa. Apre sa, di m non, sa w regle menm. Bèl timoun, bèl ti sousi, bèl bouch. Waw! Ah, ou fè m di wi. Monchè baz, bagay yo anpil baz. Men, m te vle w al teste frè m nan pou mwen menm, pou m te ka konnen kijan bagay yo t ap ye menm. Sa vle di m pa t vle esplike w pou w pa ale, pou w al di m konsa o ou pa vle bagay, fè joure w. Ou konprann sa m di w la? Wi. Monchè, men sa k pase menm. Gon, ou konnen madan frè m nan? Wi, m konn madan frè w la, sa l genyen? Monchè, ou konnen baz nèg se ti jèn gason yo ye, nèg pa gen fanm menn, m pa ka konnen baz, m pa ka konn koze frè m. M poko konprann sa w ap di a menm. Baz, m pa ka koze baz. Tout ti fanm m jwenn baz, se annik di m ann al lakay mwen epi manyen bouda yo. Pa di m konsa w al nan pawòl ansanm avèk madan frè w la? Men, ou twò cho, tann m esplike w. Ah, monchè, kè m cho menn pase m pa ka konprann, m pa ka al pran koulè malonnèt sa nan men nèg la. Monchè, men sa k pase. Avanyè baz, m annik parèt anndan, m ap dòmi, epi l ap plede fè bri nan tèt mwen. Ou. Granm maten sa ou kouche nan kabann toujou pa menm leve epi m leve. Epi pandan m leve, ou konnen menn depi w leve le maten baz ou toujou gon bwa rèd. Ok. Baz, pandan m ap fè sa m vire nan papòt la, li te bon bale nan men l ap bale epi m gade dèyè a baz. M pa menm bezwen esplike w baz. Tap sèlman pase l baz. Madan frè w la menn. Ah monchè ou anraje monchè. Madan frè w la wi menn. Timid poukisa? Ou seryez? Bon, bèl moun tankou w timid. Bon, pwochèn fwa lè w te wè m pa t timid epi kounye a ou ta timid. E mwen m vin la, ou pa ranplase m, ou pa fè ti bo pou mwen? Anyen, bon m pou ou deja. Ok. Waw, felisitasyon cheri. Vrèman, m panse talè m al dòmi. Waw, sa pou m fè cheri. Ay, se si nou vin yon bèl klèb chanpyon la, chanpyon oyè oyè. M panse gade bèl dlo ble k ap navige san ke pa gen moun. M panse jodi a n te ka fon ti ben nou selebre jou a. Li t ap enpòtan wi, men gon pwoblèm. Kèl pwoblèm? M pa t santi kòmsi m pa t konn si sa te m pa mache avèl. Pa mache avèk kwa? Bikini. Waw, bikini. Ou konnen m pa gen pwoblèm pou sa. Sa yon pep choz. Wi. Wi, yon pep choz, m pa gen pwoblèm. Kòm ou di ou pa mache ak bikini, mwen menm, m panse m ap rejwenn avè w pou m pote kòb pou ou pou w ka achte bikini, fè preparasyon, just pou mwen men. Ok, sa pa yon pwoblèm si w fè ti mache avè m. Li t ap pi bèl pou mwen, e se si tout moun sou katye a t ap resi wè m akonpanye. Yeah, King T le Sage. Black the beats, baby. Menm lè m konnen w ka pa kwè men ak tout kè m ap di w sa. Verite pa konn kache, se sa k fè m vin avwe w sa. Pa vle w panse m vin sou jwe, sensite se ou mwen vle. Ou se yon si bèl bote sou latè k pa ka konpare, menm si ta gen l nan mache. An verite ti manmi, mwen vle w nan vi m pou lavi. Si w ta refize òf m devan zanmi m yo w ap fè m blèm, w ap fè m pa ka menm pale, fawouch mwen pral menm bò kot sè m. Just yon ti chita tande, mwen vle w fè tout sakrifis. Ah monchè, si se mwen ki te ou menm e pa sa m t ap fè non bro. Baz e sa sèlman t banm pwoblèm. E pou sa nèg yo. Kounya la, aktyèlman la se nan lari m ap dòmi baz. Kèt mesye, misye al mande madan frè l la fanm men misye on move rele mwen ye papa. Ou konnen pifò ti jèn gason k pa gen madanm kounya, gon bagay yo rele LP baz. Si w wè bagay la rèd nan men w, ou pa wè sa pou fè menn. Monchè lè m fè l baz, li pede fè tèt mwen ap fè m mal menn. Wè baz, si e pa t poutèt e zanmi m ou te ye menn, bagay la te gen dwa pi grav wi. Paske menn ou pa ka al fè koulè bagay sa pou panse frè w la ta pral aksepte ansanm avè w. Monchè si se mwen ki te w menm, m t al mande frè m nan padon wi papa. Oh! Ti jwèt m al fè la wi. Jwèt la tèlman. Oh, cheri. Kòkòt. Kòman w ye la? Anfòm wi bebe. Bon, ou vin chita la, la pou kò w? Ti jwèt m ap fè, ti jwèt la tèlman, tèlman bon. Ou va montre m jwe jwèt sa? Bon, si ou konn fè l deja wi. On bèl jwèt wi. Telefòn ou an genyen l wi. Yo men yo pa menm. E vre? Cheri, ban m di w yon bagay. Ou konnen, e pou Mika wi m Pòtoprens la. Sa w gen a Mika? Depi kilè sa? Mika jwenn mwen, l ap pede m poze yon pil bann kesyon. A cheri, kite telefòn nan, lè fini. Ti jwèt la ki tèlman bèl konsa wi. Mika ap pede poze m yon pil bann kesyon, l ap mande m pou papa Jenika. L ap pede di m, mande m, di papa Jenika pa la, papa Jenika mouri. Kounye a l ap mande m kòman papa Jenika fè mouri. Mika kòmanse fè m demeplè l wi. E ou wè Mika la ap pede poze m yon seri de kesyon antanke de timoun. Kesyon sa ti Mika ap poze m yo, se pa kesyon timoun poze granmoun yo ye. M santi Mika vle rantre nan vi prive m. Ou wè Mika kòmanse fè m fache, m kòmanse pa ka wè Mika devan m ankò. Kòkòt. Wè m di w, e sa k fè m vin Pòtoprens. Wè m tande w cheri, m tande w. Mika pa di w anyen ki mal la. Oh! Tande cheri, tande kòkòt, tande. Konsa w aprann? Ou t ap pale, m kite w pale. Ok. Mika pa di w anyen ki mal. Li mande w, kijan papa, mari w fè mouri papa e Jenika? Se pa sa l di w? Wi. Kot sa k mal la? Men l pa ka pèsiste sou li. Li pa gen dwa pèsiste. Men sa cheri. Fò ti chita. Men non, Mika kòmanse fè m fache wi. Mika kòmanse fè m fache anpil. Kounye a mwen, ban m pran plas mwen, m wè w fache, fò ti poze. Mika pa di w anyen ki mal la. Mika mande w kijan papa Jenika fè mouri. Ou menm, an tèm granmoun, menm lè se yon pawòl ou te ba l, menm lè se yon manti ou te ba l, ou te ka lage yon bagay nan lestomak li. Oh! Ou konprann? Pou m al ba l manti?